Aprè 5 an Brezil, m vin dekouvri Ayiti se yon peyi tèt anba. Yon pakèt moun sòt ki genyen ladan l. Si w ti jèn la, w ap travay latè Ayiti, w ap fè elvaj, w ap fè tout sa k posib pou sòti tèt ou. Yo trete w de nèg nan mòn, moun andeyò, moun ki pa eklere. Se ou k pa eklere a. Ou k ap pwodui manje pou ba yo manje. Se ou k pa eklere a. Èske w te konn sa? Ou imajine w ann Ayiti, nèg yo devalorize pati agrikilti, pati ki gen plis lajan, se li yo devalorize. Gade Brezil la patnè, nèg ki gen pi gwo machin yo, se nèg k ap travay latè, se nèg ki gen konbyen ekta tè mayi, konbyen, yow, m sezi bagay sa men. Nèg yo ale yo travay latè andeyò, lè wikenn yo nan vye bagay nan men Sendomeng, pran tenten nan men Sendomeng, kouri antre anba fil al kache ka Sendomeng. Lè nou rive kisa nou pral fè Sendomeng, travay menm latè, travay tè nou pat vle fè a. Leve granm maten a 4 è di maten ap fouye pye nou nan dlo al rekòlte diri pou yo. Men nan peyi nou, nou pap fè l. Paske patnè w la k t ap fè filo a, si l pase l wè w ap fè l, li pral pale w mal. L ap di w fin lekòl, ou vin nan travay latè, ou fin lekòl, ou nan fè.